va, sa w di mwen? Mwen la. W ap fè bèl moun? Ki bò sa pa gen bèl moun? Kòman sa? Bon, men jan w bèl ou fre anpil. Kote w pral menm? Pi devan. Sa regle menm tout ti tan nou fè nou pa wè w? Mwen la, m ap gade, m ap gade aprè w. Oh, mwen ki ta di sa, w ap gade aprè m. Pou jan w anfòm la, pou di sa pou mwen ka gade, ou pa wè eta m? Kote sa? Move lavi. Gade sa. Ay pa madanm mwen mesye. Gad kot madanm mwen ap byen pase avan ti vakabon wi. E m ba madanm mwen tout sa li mande m. M bay afeksyon, m bay kòb, e m bay tout bagay. Kisa k fè madanm mwen ap twonpe m avè misye la? Mesye, genlè sa m wè a e pa vre. Genlè m bay an verite sa m wè a e pa vre. Ban m pase men nan kè m mwen, se vre. Kèt, m pa sa m ta fè la ankò non, m pa sa m ta fè. E m ba madanm mwen tout sa ki bezwen. Kisa m ta fè la? M bay love, m bay, m achte bagay met pou li nan kay, m achte tout bagay. Oh kèt mesye. M pa fè bagay enbesil non. Paske nan lavi a mande reflechi. Ban m tounen, m bay madanm mwen non konsèy paske li ka se kèk zanmi fi a ka konn fè bagay enbesil sa. Ban m tounen. Yo, m ba love frè m. On konsèy m ap mande w la, m pa konn si w ka ede m. W ap mande m yon sèvis oubyen yon chay? On konsèy m ap mande w, m pa konn si w ap ka ede m nan sans sa, m pa konnen. Men ou ta salye m anvan w mande m li. Ah, bagay sa yo pa nan panse m bòs mwen, paske m vrèman gen pwoblèm la. Anben, nan pale, m ap tande w. Patnè m, on gwo pwoblèm m gen la menm. Ki pwoblèm ou gen? On fi m avè l la, men m wè manzè ap pale avè on moun, m pa konnen, ou konnen nan lavi a mande reflechi men m pa konnen kijan w ka ede m, paske m wè manzè ap pale avè on moun, m pa konnen si se mennaj li, si se Non, sa ka rive kouzen l oubyen li ka pi frè l. Li pa prezante w de menm? Non, ou pa prezante m, mwen ou sèlman. Anben, li ka kouzen l M pa rive sou li menm. Gade menm kòman ou ka jere menm de sa menm. Anben, si, ou pa nan kay ansanm avè l? M nan kay, m achte tout bagay bay nòmal. Anben, w ap rive, w ap mande l èske se ta kouzen li te ka ba ou, se bay fanm nan on cho tou dja, pou wè se te frè li te oubyen kouzen li te mare. Men menn, pase menn, sa ban m pwoblèm anpil papa, mwen tande domine menn, domine m anpil menn. M ap jere, m ap jere sa pou ou. M ap chache yon fanm, m gen yon fanm, m ap ba ou li pou bay fanm nan. Ou konprann, m gen pale w deja. Pa gen pwoblèm menn, gade sa w ap fè menn. Pase m sou sa. W ap jere m, w ap jere m. Non, apre bagay m ap jere w. Non, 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 jere m yon fwa, jere m yon fwa. Konbyen pwoblèm la menn, pa gen cho menn, m ap jere w menn. Yo, m pa anpil bras nan men, sa m peye moto, ou konnen m sot nan men, met sa nan pòch ou menn. Kaka sa monchè, ou ka gen kòb nan pòch ou la menm? Non monchè, ban mwen. Wi se nèg. Met sa nan pòch ou monchè, sa m peye moto menn. On respè bèl la tchou. Yeah, amen ay jere menn, w ap ay jere. M pral de fanm nan pou ou. Alèz. M pral de fanm nan ou. Yeah. On respè bèl la tchou. Sèk m ap chache w, m ap chache w, on patnè m ki gon pwoblèm. On patnè ki gon pwoblèm la menm, m bezwen fon ti kòb sou li menm. Depi pou afè lajan pa gen pwoblèm menm. Ou ka jere sa? Ya m ap fè sa pou li depi afè lajan. Chemen lajan pa epi granmèt la. Kot misye ye la? Misye devan la. Ann ale. M te di w m gen moun nan freo. Gen la ou pa bay non men nou voye m anlè vre. Kijan w ye? Ah e vre paske mesye voye m anlè la. Mesye di w ka jere m tout ti bagay nèt. Ya m ap jere w. Cheri ou konnen nan ki chans ou bay m vle fè la. Madanm mwen, mwen gen nan kay ansanm avè m. Men mwen ap pale avè yon moun, m pa konnen si te zanmi l, si te kouzen l, oubyen si te mennaj li ye, m pa konnen sa l ye pou li. On sèl ti bagay m vle pou w fè pou mwen la. Sèl pase sèlman w ap wè pase devan avè m, pou menm pou konn kijan w ap jere sa. N ap wè pase, n ap wè bay on cho, an fòm de cho n ap bay pou n konnen kisa pou n fè. Èske ou prè pou ede m? Ah m prè pou m ede w nan sa monchè, sèlman w konnen w ap jere m. Non cheri, apre tout bagay, m ap jere w, paske mwen m pa kyè pou ti bagay sa. Kòmanse met nan men m. Ou mèt kòmanse met nan men w, men cheri fò w jere l. M ap jere w. Sa e afè pa m li ye monchè. Men cheri, met sa nan men w epi n ap ale. An chofè. Sa fè. N ale. Kouzen m ap vini. E fanm sa k ansanm avè w la? Kouzin mwen wi. Kouzin ou? Kale m kòb mwen papa. Sa e kouzin mwen. Kale m kòb mwen frè. Kale m kòb mwen. Byen pase, ou vin byen pase ak fanm. Non cheri pa byen pase pa anyen, pa anyen m pa fè. Se pa ansanm avèk yon fanm ou la. Non papa. Non pa e kòb. Kale m kòb mwen. Non kòb li te pase bay. Tann, tann, tann. E ou menm, m kite w lakay la. Kòman ou fè gentan rive la? Ou pa e kouzin mwen li ye? Ki byen pase, yo konn byen pase ak kouzin yo, kòb sa k nan men w lan, ban m wè. Kote w jwenn li? Kòman sa? Kanpe la m ap pale avè w, kòman, kote w jwenn ak nèg sa menm? Ou pa wè kondisyon misye ba w kòb sa? Sa pa anyen cheri, kòb sa pa anyen. Ban m wè, ban m wè, ban m wè, ban m wè. Sa pa anyen cheri. Ban m kòb la, ban m wè, ban m wè. Kòb mari m ye, ban m kòb la, ban m kòb la, kòb mari m ye. Ban m djòb la, ban m djòb la, ban m djòb la. Ban m djòb la. Kòb sa m pran, kòb sa m pran. E misye menm, w ap ban m nan ki kondisyon m ba w kòb sa? W ap ban m nan ki kondisyon? Non cheri. Pase mizè grangou, vin bay fanm kòb, vin bay fanm. Woy cheri, non cheri, non. Ann ale. Kouzin m ap rele w tande. Pa gen pwoblèm. Kòman pou m ba w la? E fanm nou fè m pèdi a? Gad on kout pik. Gad on kout pik.